Atis nou yo, y ap viv o detriman de lòt atis. Atis nou yo pa pwoteje atis parèy yo. Kòman veux-tu pou si Arly, si Arly Larivière ki vin nan yon peyi, èske w ta ka rive Ozetazini pou Ben Laden ta pran yon bal? Sa pa t ap ka posib. Sa vle di ke Ameriken t ap kite l fè bal la wi, epi l antre, li mare tout moun. Se osi senp ke sa. Sa vle di ke Arly se mizik li fè l ap jwe. Yon nèg tankou Chris Production, ke alò, sa m ap di a, se lapolis ki repwoche l de kwakseswa. Ou se premye moun ki pou bay moun posiblite. Bon, si Arly Larivière ka sede, se pa Arly Podia pou yo blèm non. Paske lè misye ki gen tout pouvwa sa a mande w pou vin jwe pou li, ou pa vle jwe pou li, ou mete vi pa w an sekirite. Tu es d'accord? M dakò avè w wi la. Sa vle di ke ensuit, se kòmsi m ta di w, mwen menm chans pa m, Chris pa t rele Djakout. Li ka petèt Djakout an feblès li pa t rele l. Men si l te rele m, ou panse mwen m gen grenn ase m ta di sa non m p ap jwe pou ou? Men kote grenn yo Roro? Kote grenn yo? Grenn nan rantre anndan vant ou. Depi se mesye sa yo l antre. Men li e pa depi se mesye sa yo paske gon enstans ki pou kreye atmosfè de sekirite a. Sa vle di ke sa k ap fèt avèk Arly a la, ça ne m'étonne pas. E ou gen dwa wè gen mizisyen dèyè l. Ok. Sa w di a fò wi Roro. Sa w di a trè trè fò. Li fò a qui veut l'entendre. Ou gen dwa wè gen mizisyen dèyè l. Kisa w pral mande Arly pou l di non la? Kote Arly pral jwenn grenn sa pou l di non? Michel Martelly, si Chris la rele l, li pral jwe. Sa vle di la, pa gen fè rekil lè se mesye sa t rele nou la. Ou pa ka fè rekil piske nèg yo pwisan. Se pwisan yo pwisan k fè yo ka mande w vin jwe pou yo. Bon lè w fè rekil lè w di w p ap jwe pou yo, enben lavi w an danje. Kiyès k ap sekirize w? M kwè e Letènèl sèlman k ap sekirize w. Paske dayè, Rolsene, Rolsene, dayè m pral moutre w kote ke m rejwenn ou. Bon, si w pran enspektè polis, enspektè polis, nèg yo ap leve l, bon, ki moun yo ap leve ankò? Enben bon vwala, yon enspektè polis ki yon kò legal, yon kò yon peyi. Men kounye a mesye mande ap mande 2 goud, 3 goud, 5 goud pou yo kolekte pou yo pran l nan men nèg yo. Est-ce que tu vois? Èske w panse yon ti mizisyen ta ka di non m pa pral jwe pou ou? A li ta ka di sa wi men amwenske li pase yon très, yon très pou Ayiti a, li pa vin jwe Ayiti ankò. Se osi senp ke sa, nèg la pwoteje tèt li. Men atis fòk nou di ke moun yo kap gade bagay la pa wèl konsa. Popilasyon pa wèl konsa, popilasyon just wè ke moun sa yo kap trake yo, kap kidnape yo, kap pran kòb yo pou yo wè se yon atis kap jwe pou li, yo trè kritik. Men se pa atis la ki monte sur les ondes ki di l ta renmen jwe pou nèg yo. Men piske nèg yo pwisan, si yo mande atis la vin jwe pou yo, yo pa ka di non, sa k fè yo pa ka di non paske vi yo an danje si yo di non. Moun k ap jije yo, yo jije pou tèt yo, men yo pa wè pozisyon moun nan. Jan w wè Zagalòdou la, li gen 2 pye l, chak pye l yo se 10 wi yo ye, li anndan yon grenn soulye 6. Se osi senp ke sa. Èske w panse ke sitwayen an ka mete tèt li nan pozisyon sa a? A li ka di misye, non m p ap jwe pou ou, paske se kòb w ap pede rale zam sou moun pran. Epi a li pa ka met pye l bò isi a. A vle di sosyete a k ap jije a, li pa nan pozisyon a li. Sosyete a k ap jije a, li wè a li se motherfucker men li pa wè vi a li. Men demen, kou a li, yo sote tèt li avèk yon grenn bal, y ap di podyab, se te yon bèl atis wi, li te konn chante. Men yo pa t wè ke li, alò, se pa yon mizisyen k monte sur les ondes ki di, ok, n ap tann nenpòt chèf gang ki vle fè bal, nou prè pou n jwe pou ou. Sa se autre chose. Se paske nèg la santi ke l nan po l, li alèz ki fè l ka fè bal. Men si l te gen yon moun ki t ap trake sa l ap fè a, ki te di ke non, li p ap ka pase konsa, enben brother, ou wè m sot pran egzanp ki klè avèk ou. Èske w panse Ben Laden ta ka di w l ap fè yon bal nan New York pandan l fin fè 11 septanm nan la a? Sa di ke la, mizisyen yo vrèman enpwisan. Vrèman di pou ke on moun ki sispèk de move bagay rele on mizisyen pou mizisyen ta di l non. E nou lwen pou n sot nan sa. Ou pa gen anyen w kapab fè. Dayè, men il y a deux commissaires entre les mains de ces messieurs là. Kisa kò, le corps légal de la police, kisa l ka fè? Ou kwè se la sou do tout moun pe bouch yo. On komisè nan men yo, bon, e pa mwen menm avèk ou. Bon, mwen menm avè w sa n ye, de sivil blanch, bounda chire nou ye. Se pa politik sa ye, se sa moun yo pè di a, se pa politik li ye. Sa vle di ke nou pase, yo pa ka asire sekirite nou. Nèg yo pwisan, èske w ka fè frekan avèk yo? Non, ou pa ka fè frekan. Se pa politik li ye. Si w nèg pran l pou politik, di wowo, di wowo, di e bagay gade w, men se yon fè reyèl ke l ye. Si ou te nan yon espas ke peyi a t ap sek, misye pa t ap janm ka rele Zagalo pou l mande l fè bal. Si jodi a Christ Production rele Djakout kounya la pou l jwe, Djakout ap jwe. Depi m vle ret Ayiti, m ap jwe. Si m pa vle ret Ayiti ankò, m p ap jwe. M pa ri pou n ri, se il faut dire les choses, fò n di bagay yo jan yo ye a. Yeah, yeah. Men se sa, se egzèsis sa ke anpil moun k ap tande pa ka konprann. Yo pa ka konprann sa w ap di a la o. E m ap di konnen pou ke ou pale bagay yo, paske ou se yon nèg ki trè dirèk nan sa w ap di. Antanke jounalis, m ap di ke se pa nòmal pou yon mizisyen ap antre an konivans avèk des chefs ki prezime bandi tou sa, paske premyèman li pa sekiritè pou mizisyen an, men pou moun tou ki vin nan son la. E sa se yon apwòch nòmal antanke jounalis. Brother, il y a un choix à faire. Ou wè, le type ke n ap pale de li a, m pa konnen l. M pa rekonèt. Bon, m ta kwaze avèk li nenpòt ou, li mande m fè yon foto, m ap fè foto avèk li. Menm si m te konn se li, m ap fè foto avèk li. Ou vle viv. Ou konnen lè foto a fèt, tout moun, atan, atan, tout, ou konnen lè foto a fèt, tout moun pral jije m mal. Men se lapè ki fè m fè foto a. Vye pozisyon w ye, brother. Se pè a k fè m fè l, osi senp ke sa, brother. Men Roro, kote grenn ou di w genyen? Kote grenn yo, Roro? Ah, pa gen moun ki gen grenn la. Bon, moun a zam, bon, wè moun a zam yo leve, yo pote yo ale. Moun a zam gen moun ki gen grenn pase moun a zam. Bon, wè moun a zam pa gen grenn epi se mwen menm w ap pale de grenn mwen. M konn ap chache grenn mwen pou m pipi m pa jwenn li non. Pa blèm Ali, pa blèm Ali paske Ali se yon moun li ye, Ali pa ka sekirize tèt li. Ali pa ka, e demen maten mwen di w ke gen tan dot gwoup la ke y ap rele, yo prale paske yo konnen si yo pa ale, kisa k ka rive yo. Se pa bravo w bat pou sa k ap fèt la non, se paske sa k ap fèt la gen bokou plis de fòs sou ou, sou sosyete a, sou tout antouraj ou. Men si espas la te kreye aspè sekiritè la, moun nan pa t ap menm vin prezante pou l mande w vin jwe pou li. Men Roro, men pa bliye tou, gen mizisyen ki refize wi. Gen atis ki refize. Kiyès sa menm? E pou l monte sou la, se pou atis la, e pou atis la monte sou radyo l di entèl te rele m di non m p ap jwe, e pou l monte pou l gen fòs pou l di sa. Bon, il est facile de dire non aussi. Si w dat la gentan priz, w ap bay nèg la prèv ke dat la priz. Osi senp ke sa. Bon, e la, ou bay rezon tou. Plen fason ou te ka refize. Non, men la, e pa refize ou refize non. Se dat la gentan gon moun ki pran l. Men moun p ap konnen lè sa. Enben, nèg la li menm pa enbesil tou. L ap chache yon dat ke moun pa pran. Se pou l wè, se pou l gade atitid ou, wi. Mèsi anpil, Rose. Sa fè plezi. Mesye, kenbe la, men di moun yo sispann men detwi pwòp alye nou. Paske m panse ke Ali pa merite sa. E kòm mwen di w gen mizisyen k dèyè l menm. Ok? Bye bye.